Mamam te kon toujou ap di m, fason kanpe, se konsay yo tire fotou, menm kon ap di ket, te kwa genye groye spesyalist ki kon pran moun nan ki retirel nou espas metel nan yon lot, ou yi photoshop. Men atensyon, pou politisyen nan peyi da iti, men chèr kompatriot, aplikasyon sa pa fonksyonik. Apre sa Anthony Blinken fin fè nan peyi d'Haïti, si politisyen nou yo pa ramase karakter yo, si yo pa chanje me chèr kompatriot ou pa bezwen gade yo pou moun de pou kouaze ansanmak yo ou met fè houp houp, yo tout gen ken nan deye yo. Sekreter d'Etat Amerike yon debake an Republik Dominikèn, me chèr kompatriot. Ko zek fèt? Franchman, mou hont. Mou hont mou hont nan se pa paske mse pitit desaline, me mou hont paske m potè menm nasyonalite ansèm avèk politisyen la ka y kap dirije. Imaj yo diferan, souri yo diferan, ou pral tan de ki deklarasyon blenken fèt. les chaises ou bral ou détail jean proverbe créole l'a dit ça fait n'aigre pas piti mais c'est pièce quand son yo qui piti bonjour bonsoir tout le monde qui j'ennuye encore une autre fois m'a dit merci merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer ou merci pour fidélité ou acte patience ou merci parce qu'on like merci parce qu'on abonne Mèsi pas kon pataje videyo a, sa fè nou plezi an pil. An kayon lot fwa sou fèk tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Zom yon foukou. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye, la bou yi monte mon. Mèsi a chak fanatik ki te komante, repons lan se motye. An nou pati krikrak pou nou vok kont nou genye, waya waya an bapikan. Waya waya, an ba pik an, pa ezite kite eleman de reponsi pa ou la kounya menm nan espas komantèr la, sa ap fè nou plezi, an pil an pil. Kwa nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al ekranje, pa blye abone komante laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Zanmi ou fouko ki debake la kayou pou yon lote edisyon spesyal, fason kanpe se konsayot sire fotou. Si toutfwa, jounen jodi agye diverse aplikasyon ki kapab chanje, bayfom, etc. Men pou politisyen nan peyi d'Haïti, freze se bien eme, se kompletman imposible. Anthony Blenking soti os Etats-Unis d'Amerik a ye ve onze debake nan ayeroport ou se l'ouverture nan mayigate komoun tabar. Me chèr kompatriot, ebyen eh imediatman l desen pran machine direksyon ambassade Amerike. Ebyen, eh rivele rivele nan ambasade, li tapre al renkontre ansam avek Prezident Edgar, renkontre ansam avek Premier Ministre, Chef Police, ansam avek divers lot personalite nan klas politik la, e menm nan sosyete sivil la. Imediatman renkontre sa yote, fini men chèr kompatriyot, blenken patre domi nan peyi da Iti. Li tou pranti avyon, li floup, li vole, la le an Republik Dominiken. E se Republik Dominiken, li domi. Mate yon biye bonne, ebyen, eh? eh e skote, la l renkontre

Li te pale ansem avèk Abinader sou kesyon an pil elev haisyen ki vin l'ekol an Republik Dominikèn a koz problem ensekiritè. E remesye Abinader pou li de ship li nan Karaib la. E fe konen la Republik Dominikèn gen pi gro ekonomi nan Karaib la. E non selman sa tou, ekonomi yo ap grandi a gran pa rapide rapide pase an pil lot peyi ki nan Amerik Latine nan. Li fe mwa, ti bizou a bibi, epi la gepye l mè chèr kompatriyot. Mè, sa ki atire atasyon, se poko jom sa. E avan, blenke n kite Haiti, li te fe yon deklarasyon nan aéroport ou sen l ouverture, el te anonsè tou mè chèr kompatriyot, yon total de 45 milyon dola Ameriken, pou vini anèd ak Haitien ki pi mal yo. Kesyon dlo, Kèsyon manje, lojman, pou site sa yo selman. Se pa pwemi fwa, les Etats-Unis d'Amerik, zami Haiti, abba nou ti la ajan sa yo, mwen ke nou pajon mwen ki kote yo pase, ni moun sityasyon te komplike. Bon, para la vin pi komplike, na pose tet nou kesyon, an dirijan nou, e la, les Etats-Unis d'Amerik, ki es ki pi sou fulay. An ki te dosye sa la pou l pa feze, me sa ki ekstrememan importan, me chèr ko patriot, se imaj sam bral montre yo la. Baw! <laughs> Madame, mademoiselles et messieurs Koman pou yo respekte ou Si ou pa respekte tete ou Koman pou moun bo vale Si ke ou mem ou pa kon vale tete ou Gade Blenking ansanm avek Prezident Luis Abinader Se bel souri Ou santi gen la jwa Ou santi gen diskisyon ki sot fete Tout moun soti a 50-50. Wapwe ge la vi, ge la sante, nan visaj moun yo, gado souri. Kade nou pe pa isi? Kade damble nkenye pi? Nan peyi da Haiti mwen batwe don? Aksyon sa yo ap pase nan yon sel bout zile. Haiti, Republik Dominikèn, de peyi. E raple ou, l'il la pote non, l'il da Haiti. Okè? Okay? Gade la men, wap wajan sere lgon fos, ligon pwisans la dan. Ge bagay ki pale, kasom nou pral travay, oui, wi, pral gen la jok pral fet. Ge programe, damat, mwazel, se men sye. Ou wase de dirijan ki ta pale. Ou wase de moun ki ta pale, ebyen, sa ki di. Tout de yo satisfay. Ouvrez tel bagaille moi me tel bagaille OK nap entend nous et puis les petits paroles la fin faite entre yo e bien après ça yo seron la main Aïe, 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 yo souke yo bien que regardez regardez gens serrer frères et sœurs regardez comment serrer regardez comment yo kimbe main wow regardez sourire a pour suivre dit en pile bagaille nous t'ai content oui raconte ça il était fructueuse <laughs> se gro kouze se. Me, sa se Abinader e Blenken. Napre tounen an peyi da itsi, menam matmozèl zè mensyè, gade kampe gari koni wad se chen gimpete. Wad se moun ki ge vod pase. E pi gade vizaj Blenken. Souri yo, fraze se. Ekspresyon vizaj yo vle di, anpil, anpil. Se pa selman deklarasyon yo nou, know? me fason ou moun palan sa ma vaw, fason l gade ou, fage tan weket. Moun nan ka pa di manye men, moun pa ni vol. Yo rabese myo imilyem nou fason. Gade kampe chef nou yo, gade kampe abinade. Bon, kome ta done, gari koni se promye minis. An desan nan prezidant. Gade prezidant Edgar devan Blinking. Medan matmoazel ze mesye, kat kap e Blinking, kap gade Edgar nan mi tan potet li. I zye Edgar an bamba konen si se kol mesye si alwel. Li wè ki mal range, pardon, la pe se ye wè koman l te kapab avanse pou l fikse l pou li. Non, chef papa li konsa, se zye nan zye. Kler. Kote tèt ou ye la, koman tèt ou fè ap gade an ba manton mè sya, gade el nan zye. Sak pase, mè ki problem, mè ki problem, mè sa nou envizaje fè, ki sa ou pote, ou se zanmien be, an nou wekoman ka, soti pe ya nan kriz. Mè kompotman sa yo vle di an, pi loupa ka chef wap gade, sekre tèt te etan, ba sekwa l'istwa, gade surya, gade l'anmen, gade el nan peyi da iti. Se deba gaye diferan pep haisyen. Se tan kou santi moun yorele pou vin bay rendman kont. Pou vin eksplike ki sa k te pase. Sa kap fet? Edgar! Koto! Ou la avanse nan? Oui, oui, messie. Nap travay, oui, pou nou akoman te kapab informe ka EPA. Oui. N Nap wasan ka fe nan kesyon, nan kesyon, eleksyon, oui. Oui, gen la polis la, mersi, oui, mersi, pouti, edla, mersan pil, oui, patouan. Kade komportman, me chè, kompatriyot? Kade koman yo kampe? Se pa blaze na blaze yo, me sa yo. Yo fe pati de peyi atou. Le kongon dirijan kap mache tèt bese, devon yon seriban etranje pep aisyen. Et si petit, quel comportement y a-t-il Y très sans honte, y sans sentiment, y a tête, parce que papa et grand-père, c'est comme ça qu'on fait. Est-ce que est capable de sourire même avec président dominicain Il gagnant, il y 50-50. Il y sourire réussi. Il y a un sourire l'espoir mais le Gary gariconi ou garde président CPTA frère c'est soi bien aimé ou plus soit monue assemblée moun qui te porter rapport allez mais ni ou papa ni garder camper conni t'as coutume on moun a volé à l'acheter glace dans soleil chaud à cola conni jean campé et plus semble la sécurité messieurs ou que premier ministre et l'autre bagaille qui est extrêmement important mesdames madame, mademoiselles et messieurs Blinken qui débarquait en République dominicaine c'est non pale abinader resevoal. Bon zon bagay, m pa ka prezident an peyi, m ka alvizite yon ambasad, m ka deside leve malvizite, pwen boule, me prezident pa ka tout la sèndjouni ap frite nan ambasad, non salbe di la, salbe di la, tout sa kap fèt se ambasad boufè, aktyèlman la pe pa isye, pale nasyonal se nan ambasad ameryken liye, Blenken vini, kotej vet, e non selman sa tou mè chèr kompatriot, minis, chèf potokol, yo resevoa Blenken, yo kondzi wili, yo menel nan bureau abinader, nan pale, nan gran sal blanche lan. Li resevoal a yo de, yo chita, yo pale, freze se. Bote feme, de dirijan yo ap diskite. Le ou fin bien diskite, ok, jounalise, feti foto, krap, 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 ok, bravo, bel sou rigade yo la. Men, nou telman salop, nou telman pap reflechi, nou telman visye, nou telman reflechi pou mezi poche nou. Un peyi pa ka funksyone san pale ti, mesye. Nou salop to ap. E jiska prezon w ka pa bwen nou peyi, gen nef prezidant mem nan pale yo pa ka ale. Kel onte? Si m pa ka chef, m pa ka fe semblan. Si m pa ka lider, si m pa ka responsab, m pa ka fe semblan. Fa nou komprende ke model kompotman sa yo nou gen, la fe efes ou tipiti kab vini yo, yop san karakter, yop san respet. pou peyi yo. Yop se respè pou souverente yo. Yop se respè pou moun ki te batay pou l'independans yo ban san koutcha. Depi 2010, yon palè krasè, monsye. Jounè jodi, yon ap kouri sou 14 an palè pa chanm kare konstwi. Nou volon, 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 volon. La jop petro karibe pa setan kon waye sigaret. Etan diske, ak l'agen sa an pil benefis te kapab fet pou rekonstuit pale, mi an la fe, sa nou fe nan la vi nou. Prezident pase sou prezident, kontra siye sou kontra, sa kap fet 12 milyon, sa kap fet 1.5 jiska 3 milyon dola nan kilometrou, l'agen ap gaspye, neg la dil se oposisyon, deme mate l tombe nan pou vwal foute touye prezident, apre sa li vole pi red, li fe pi mal. Jounen jodi a fanouta an ti mesye pou nan fe le suivant nan ambasade Ameriken. E gade, koman lot prezident sou menmout zilea resevoa sekrete d'Etat. Nou san wot nou pa prekonsyans. Paske denye man la, rol te ki kote l dal pransoy an Republik Dominiken. Nou san sentiman. Koman vle pou blan respekto ou sou pa respekte tetou? Koman vle pou yo pren ou pou moun si ou men mou pa pren tetou kom moun? Lesen ambasade yo apresevwa premier-minist, yo apresevwa prezident, yo apresevwa tout lot responsable politik, etc. Fwa kou kompren men chèr kompatriot, tchoul sa yo, esklave lakou sa yo, esklave salon sa yo, pa ganyen yo ap kapab fè, pou ede peyi d'Haïti avansè. Yo pap travay pou peyi aposè ke map kle ansama avèk ou, imèdiat moun deside pre destè ou anmen, ou di ou pap depan de l'ot peyi, dok la wap vin genyen des enmi, wap genyen des ambasade, ki pap wap, wap mèm jan. Ebyen, fò pap mache frite la kayi ou, fò sepa la tout la sèndjounè pou nan almanje res, non? Fò gen bout kayou, fò gen bout kabarebo, fò gen konton karesevo amon ou, Pou nou chita nou alèz nou foun peyi nan hotel. Jounè jò di a machin preske frape, kreti e vivanti machin. Ou yu ou yu oui, nan tout ti kwen apet yon vil, nan tout gwo ka yi son biro l'Etat. Etan diske men tout building yo konstou anba, nap fe makak, nap fe malpropte. Nou tout gonfle nou ti chom, nep prezident nap fe krey. Epi kou on evite vini ki kote nou prale nan ambasad. La kay nou anko, nou ta si boze yon tout yi. Se kom sou bayon moun, on chanm kay pou l'dormi, e pou kole dana polo krasel, kou bezwen resevo a on moun, moun sa telman biye pran son chanm kay liya, malge tout espas ou ge yewi, oui, se an da chanm niyan pou resevo a moun nan. Eske moun sa bi jam ge respet pou ou? Jamen, moun chen. Ou son salop, ou son sankoutia, ou san respet pou te tou. Abinader, an tanke prezident, an tanke chef yon nasyon men chè ou kompatriot, li resevwa ambasade ya an dan pale. Pou ki sal pat chita nan ambasade Amerike an Republik Dominikene epi abinader de ba Kevin Joanie, nan pa ge bagay kon sa ou sou teritouan nan. Gade respe ya, gade respe ya. Kede man ka yon nou fe ? Se vre ke go kriz kap ravaje peyi da iti, me se nan mou man kriz sa tou pou nou tou eseye ramase karakter nou, ban toutous, ban politisye, prostitye, man ap rentre nan nou fam lote chabou pou nan pran ki te sanwant nan la vi nou. Pou ki sa lèl rive an Republik Dominikèn, se nan pa lèl rentre. Se pa gèsyon moun nan vin poton ti kop ba ou nou, me le respè d'abò, sa li ekstremèman impotant, dinite, se sa yo k fe peyi. Pat kestyon moun napote ti ed, a kos de ti ed la m'oblije ap renpe de yel. Li rentre nou toalet, fom vin jouen ni an de toalet la tout pa fe sens. Mem si n'pa moun, me o mwen, komet a donen nou ge pou moun nap dirije nan nou pep haisyen fe semblan ban Tibet. Nan fre se se bien eme. Kounya la nou pral di, wii, gen sekirite gang ba la vil, nou pa ka resevo nan pale, nou pa ka se si, nou pa ka se la, di, ok, fon kampe sou vizit la. Nan fel pa zoom. Gde vizit ou kon resevo, kon pan se pou amelyore kondisyon nou, se plis chatiman, wii. Se plis decepsyon, se plis imilyasyon. Pou nou se prezident, nou se premier minist, nou se chef polis, epi nan frite nan ambasade, Ki jan de moun nou ye? Kote la sekurite, kote la souverente ya. Kote la justise. La ki kote sa pral pase pou l'mache? Pa la vem, ban san wot. Kome ta done nou kone deponek pa chef polis ki kote l'mote nan Washington. Se la al resikle yo apre sa pou yo revoye yo tout nan ko. E san wot nou ye. Men len ap gade imaj sa, nou ta si pose wot de tete nou. Po ki sa nou chef? Po ki sa nou chef? pou on sekreter debake se nan ambasade li l rete pou nye la pou prezident kom si se randevou l te bran pou la vin kote e l. Ebi l el prale vou l di bon, mbaka la kite yo konsan, bom lak mbaga yi nan kouya, nan kouy pov yo. Rade kwa man ap gade yo? Se dan kouti pov, nou paka telman to akole no, e se relame, mou bay sa pa telman to enteresante, bel ti suri konsan, ti suri lavi, ti suri lespo, mbaka yi bay konsan. Ki konton konon wè moun ap gade pov nan jè? Lò moun ap bay an pov ou bagay, wèl, jèm prètan l'oul gade, li pa jòs la gel nan kouyal ale, sè sab lè nken kò la. Ekspresyon vizaj yo, an politik yo ekstremèman importan, souri yo. Dèbi gon bagay ki sot pale, gel l'espoi ou wèl. Dèbi gon bagay ki sot pale, ou wè e bagay la mal pase wap ou wèl. Dèbi gon pa wèl ki sot pale, E pi, lè moun nan paret devon mè chèr kompatriot, li neve ou bien, li pral pran yon desisyon strik wap wèl. Tèp vokal, fason vizaj, li yese kou-kou, wap wèl, kèlè. Mè la, ou wè frese sebyen emè, son seri ban ti esklav, son seri ban ti pov ki devan blènkèn, bon, hmm, ap la gonvye bagay nan kouyè. Ki tan gen pou la le souri, sou rava pou fè ki sa? Ou tou nan mi zèl pral le souri? Bo seli mè m kap bay se depos li vin fè? Lèl pral e fol oblige di, men kati te yo plage nan vie kouy nou. Nou sal, nou san sentiman, nou malprop, nou ge tout vie bagay yo nan nou. Nou san koutcha, nou kompote nou an peti eske lave bi koun yal bral souri. Nou gade kade souri anseman vek a bibi. Ebi gade l devan et gade, gade l bakote. Premier ministre nan, premier ministre nan mge bwesol kebe pete adju. Nèk la semb la sekirite pa fons. Passe non chef là. On peut passer, passer, passer. regardez comment Blinking ouvre brali. Garde campe le devant et puis et garde même campe même. Levez le bac à lever tête là. Et puis regardez l'ensemble avec Abinader sous même il on t'a supposé honte. On t'a supposé honte, monsieur messieurs. Et malgré ça, connaît ça pas fait nous prendre conscience parce que des fois, on a dit qu'il a laisse chaque te politicien haïtien tété. Tellement y a sans sentiment. Ou binye depi le negla chef la, goun kote yo pase, yo beynel, goun dlo san, ont yo vide nan tet li, moun sa bagay do a chambre a konsyans de etal. Ni tou pouril, tou gate, sil si pa jo yo l'esklave la, sil si pa kampe an toke, geran, li pap sentil biyen, li pap sentil moun, li pap sentil nan pol, li pap sentil ap fet ravay la. Freze se bien eme, tade biyen. Mwen menm franchman mbakaton, len ap resevwa yon etranje, pou nre se voal tankou piksit de sa lin, pwemye pep nou a kite batay pou l'independans, ou santi mouten sa, kelke swa fason kampe la dan, ou santi wap vibre, ou santi ou goun enerji ki parse sou pou di ket gajon te pwisan. Men pou sa fet, jade fatra politik sa yo, jade esklav salon sa yo, Nou pa ka kontinye gen yo. Nou bezwen moun ki gen karate. Nou bezwen moun ki gen kapasite. Nou bezwen moun kap di no, le pou di no. Kap di oui, le pou di oui. De fwa tan dembe, ou kon malade grav. Ou kon megre. An pil zami djou, yo ap vin waw. An pil zami djou, yo ap potet si bagay pou. Se nan maman pou fe plis atensyon. Maman m toujou dim sa. Lors une situation qui critique, l'on pas manger, la nous pas bon pour perdre des job. c'est moment pour plisser les après corps, c'est moment pour camper, pour combattre, c'est moment pour avancer avec toute force, même sous si vous voulez tomber. Il gens qui oh, ça va, le mais pas bon pour le Po kipe moun sayo, ma wonyo, kache tete ou moun kote, degaje ou, brase la via, chon kapab, chiska sko retire tete ou nan sitiyasyon difisil sa. Pa dembyen, pase ke, gede moun, pa nou mal la ki vin wou, oui yo pote manje pou ou se vre, me se sere yo ap sere pou ou tade. Yo pote ti bagay pou ou, se le zafan vin bon pou yo rap lou, me ki nan eta ou teye. E nou selman sa tou genye kvinik kvin waw, fason l palavon, fason l lagon bagay nan kwi ou. Ou vin rivo mouman wap reflech yak sa, 24 sou 24, adje mesye, kade mre mèm, kade sa entel fem, eme le kon sa se indignasyon ki gen pou touye ou dande. Ou gen pou rete wap reflech ou kalevo fou, pasko di ket, kade nan nivou mrive, e bien gen de sityasyon trove ou. Kede vizit fò di nou ansa makyò mpoko kapab resevoal. Kite mjere, sam mge pou mjere ya, map ge tan pou mresevoal. Sa se si ou se rie. Men si ke ou mette tet ou takou politisyen sa yo, mwche, hm. ou bagi dwa chom soti nan sityasyon. Etan debye, gen moun kap vin wò, kap wana mize, pou yo edo chanje sityasyon, genye kap vin wò, pou yo kapab sere data pou, Gyeye kab vi nou wow, ou, se pou ke ou kapab toujou rete paralize. Li toujou metel disponib pou ou, me pa panse li pral edo ou gery. Me pa panse li pral edo ou jwe nou job pou etire tentou nan sityasyon. A chak lor gran gwo la potayon plat manje pou ou. E kounya la, nepot servis li mando, foran ni servis la. E jiska prezant, politisyen nan peyi da iti, poko chanm kompran ke se nan kousa yo pran. E o tre san wot, yo reme le o trete yo, tankou parazit. Gade de, gran-gran, personalite kwa ze. Lenken, suri, abinader, suri. Men, gade imajo par rapport ansama vek peyi da iti, ouwe page l'espoi. Ou plus ouwe dirije wakampe, An moun ki pot rapo vini me koman bagay lap mache. Moun pa we gen diyalog ki ekilibre vreman freze se bien eme. Ou pa we goun bagay kap defan 50-50 pe pa isi ap beneficye, les Amerike ap beneficye. extrêmement important, mes chers compatriotes, pour nous avoir des gens qui capable négocier, parce que les champs d'image, ça yo yo fait l'aide, yo fait honte, yo les pays, yo assassiner des salines encore. Et par bon, ici, toujours dit, richesse y'on pays, yo pas parler de pile soleil, yo pas parler de pile belle plage, etc., sous, non, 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 c'est pas ça. Première richesse y'on pays, c'est ressources humaines, c'est gens qui des capacité. Se moun ki kapap diskite, ou kapap gebel plaj la, se vre. Men, lor pa go moun ki pou kampe ka diskite, l, ki ka pale sanseman vek divers, lor gwo investise pou vin nan espasa, pou vin investi pou devlope pou peyi a kapap rentre, e myen, plaj la prete la. Pagan an kap fete. Si ou men mou page mwayen pou ke ou eksploatel, fo ge kapasite pou ka pale tou, pou ka negosye. Eh bien, non seulement dans le pays d'Haïti, nous n'avons pas de monde capable de négocier, et nous n'avons pas de monde qui sont capable de dire, mais qui s'en prêt pas le faire pour nous développer l'espace-là. Nous camper en parasite. Et non seulement ça, tous mes chers compatriotes, tout ça est fait. Vous flétez, vous faites malhonnête, vous faites la pire. Comme vous pouvez comprendre, dans jour passé, Les gens qui sont dans l'ambassade, c'est eux-mêmes qui ont doublé pour faire ingérence. Ale ki le kogou pa egziste ankon, binu pa egziste ankon, ambassade Kanada, les Etats-Unis, la France, pa l'enmi peyi de Haiti, selon le politisye. Parce que, oue, tan zan tan, yon a espace la yo a boue champay. Men oue Haiti, oue le pep Haitien da tout sa. Vreze se, so, mouman rive pou nou pradesite nou anmen. Yo pase figi nou nan la boutwop. Ils ont humilié nous, ils ont abaissé nos troupes. des dirigeants, non, non, non. Haïti, pas qu'à continuer ensemble avec vous. Il faut que les gens qui ont des colonnes vertébrales, qu'ils respectent vos terre, qu'ils respectent les ancêtres. Quel que soit le monde qui débarque, il faut qu'ils regardent dans les yeux pour poser les questions. Et si vous discutez, si vous faites des choses, il faut qu'ils soient capables de discuter. Pour les Haïtiens, pour tout le monde qui est capable de sortir, à 50-50, nous, on laisse ça. Et mes chers compatriotes, les chahis qui sous tête, ils tombent sous épaules, c'est triste. Se grave. E sa fe honte. Le wap gade yon seri de politisyen. Yon seri de gran-gran jounalist kapton ke se mouche le blan ki pou di troa prezid dan neurocite dan korupsyon deyo nan konsey la. Sa fe tris, non? Blan pap jom dou deyo! Jamen! Pou ki sa pou l'dou deyo? Ki enterel pral genyen pou l'di troa moun neurocite nan kesyon korupsyon deyo? Pa ken bagay kon sa? E si dirije yo te gen nenan figi yo, si yo te respekte tet yo ak fami yo, si yo pat vole vre, yo tap getan kite konsey prezidansye la epi pou yo ale la justis. Sak dou yo aprete la pou defan lone yo, chak abor un pa wol kenbe. Men se konsable an remen, se salvele, si ou pa respekte tet ou, ou pa respekte oken estitisyon nan peyo, se pa li menm kap vin apren nou respekte yo. Et deme mate mou chelem lan ta di gade Edgar Prande sisyon Jelagil Vethile Esmit Metne ki sa ou kapè sou kote Rapidman gade kwa ma Edgar te kapè devan blengi Oui vapa Messieurs, nous t'en oui, bon, c'est pas moi même. Nous te vle Nous, désolé, messieurs, nous ka toujours parlé. Réunion capable toujours faire. Nous capable éviter nous pour nous vie pas nous parce que nous te appelé pour nous diriger tout. Mais c'est pas fort, non, bon. Désolé, c'est Blanc passé l'ordre. Blanc pal, pas le passé, non. Si ou même nous pas senti nécessité pour retirer le corps, pour faire lumière sous tête ou. Par rapport à avec scandale, ça là, pour laver tête ou dans la justice. Demain, si Dieu veut. komprenn byen. Kou sa, ti parol sa, sa ki patre te ya, blan pral byen jwen ni, pou l'bouchon tou. Blan pral byen jwen ni, mè chèr kompatriot, pou l'fè politik pal avanse. Pou ente rel kapak vin piplis nan peyi da iti, pou mè ekspliko o koman. Sou djourè mè peyi da iti vre wap travay pou peyi ya. Komoun si te nou nan korupsyon se responsab, tout prezidans a yo. Ansam, oke okay, mè sye, On prend décision. Mettez-nous sous-côté, allez la justice. Et puis, dégagez-nous, faites le système justice la marcher pour enquête ILCC finir, remettre la justice, et puis pour faire suivi, pour nous connaître qui s'est passé, pour nous faire lumière sur ça. Il façon d'en payer ça, Si c'est menti, il y a un bail nous Moun qui t'a dit nous des cob. il t'a battu 20 000 dollars sous-tiquette sou là, m'a là. met ton côté, trace son exemple sous-lui. Mais si toutefois, tout c'est la vérité. Nous talons de l'argent vraiment, c'est pour y'a marrer nous, y'a mettre nous au nou côté pour machine pas frapper nous. Traçons exemple. Mesdames, mademoiselles et messieurs, rappelez-vous, les prévales fait élection, c'était Mirland Maniga, en même temps où t'es gagné, président, ancien président Mateli, t'es gagné. Judi Celeste anpil gro kandida. Le rezultat eleksyon bay, rap le ou, le rezultat eleksyon yo bay, genye lanbe jounen jodi a yo sanksyone nan trafi touog, e non selman sa tou kap finanse gang les Etats-Unis le Kanada, ki yi pren desisyon sa. Lanbe tap eksplike nan Radio Karaib moun emisyon nan samdi maten, koman ambasadet te debake, vindi yo pou yo chanje rezultat eleksyon. Le yo pa vle chanje rezultat eleksyon, paske mouche le blan temande se matelik pou prezident, ebyen koun ya la, pep aisyen, yo oblije chwazi bayi maniga koutba, bayi lot kandida, coup de bas, et puis qu'on a là ça mouche il y aura l'aile, il dit, c'est Mathélique président, mais Mathélique pas président. Lambert oui, a vu témoigner témoigne, les témoignages doivent prévaler à l'époque. Et même lui, même qui fait déclaration ça, l'hyperal conseiller Joseph Michel Mathélique, pas Et son ça l'embête, il dit, si, il n'a pas prendre décision ça, il a déporté madame, il a déporté petite, il a saisi etc., e bie la, pa gen fè bak nou ou jòs aksepti. Fò nou komprèn, mè chèr kompatriot, lejè ragil nou li site nan kèsyon koripsyon. E pi koun ya la, nou deside de kontinye a fonksyonè ansan mak yo, san pa gen okèn li miè ki fèt sou dosye sa. Demè si Diyo vè pa vin plenye ke blan pran entel li metè kom prezident. Paske lèl ki to la, lò aksepte rete la an tanke korompu, an tanke pwemye sitwanyen peyi ki ta supose trase egzamp sou tèt ou, pwouti pwouti kap vini degye de ere ou fe, fò peye pou yo, moun kanpe an met peyi, ou kanpe an prezidon, seman to pap demisyone, e eh bie mè chèr ko patriot, tan de bie, de mè maten tou, nan korupsyon de ya, lèl blan vini l di seye tel, wè oui, pou mè si te kom prezidon, mèm si l te dizyèm, apre lor fin konte tout bulte. Se li pou mette premye, yop areto, yop foute ou presyon, yop depote madam, yop depote pitit, yop mette kozo nan la rik, yop finanseman avon, e yon gen ze ou nan korupsyon an vre. Yon gen tout done yon net ebe le konsa sakpe al pase. Se pliye kon gason betake pa janbe di fe, se vole se korupto e. Dok sa blan di a fo chwazi. Ou i kle? Pou ki sa prevalansan mak tout lan ou di nan pake betise konsa? Cher ambassadeur, là, c'est pas la cas ou non? Mais ça, mais ça, mais ça que passe, mais qui moun, peuple a plus voté, désolé, pas à changer le pou. Mais obligé faire parce que y'a te tellement à voler dans le pays d'Haïti, y'a tellement rentré dans sac que passe ça, qu'est-ce pas l'État, boiter l'argent, les états unis la France, etc. Madame Petit, c'est là, y'a bien passé tout, y'a dit quête, Madame nous bral fini, nous quitter le pouvoir. Mon cher, que nous bail blanc salement c'est grenouillant salve lui-même, qu'elle mette le poulet parce que nou, al na la a pris le saisir et là c'est l'argent nous te volé dans pas propre pays. Elle mette dans le bac de, de gen Donc, la caillot. Madame Apitit qui la caillot, il y qui na université, qui pas le même traitement dans le pays d'Haïti. Et nous pas investi dans université. Question, ça, dans pays d'Haïti, des de gagner l'école et puis grand président. Donc, étudiants là pour faire manifestation, tirer wash bate à ça avec la police sous Chandamas. Donc... Qu'est-ce bien-aimé politicien pas ta bien mais petite living vive en situation comme ça. Dans ce sens-là, le blanc vinyle fait cause me semblet ou pas capable de parce que ou son ou sont corrompus. Et si toutefois côté tait on m'ont quitté de droite, blanc patap j'marche vin devant pour le double tel, parce que le qu'on ont absorbé ou pas t'as pran sa bien ou pas digérer digéré sa poule. Mais c'est parce que le qu'on son grain salué, son volé oui, son corrupteur qui fait le capable marcher sous pou ke li kapab fè yon deklarasyon kon sa. Donk, mèdam matmwazèl zè mèsyon nan mouman, par apou avèk kèsyon korupsyon gen nan CPT, si nou pa di, tou apresidansayou, tou apresidansayou, nou nou sitè nan korupsyon, ki te konsey la, al la jistis al la vè tèt nou. Si nou ki te ou la, pa bli yon se soujè raje l komèm lèksyon, ap fèt si ou pa chanjèl, si l fèt, Mwen goup moun, li pa nan avantaj yo, yo ap peteze, yo ap di, jeraji l volè eleksyon. Ok? Yo ap di l volè eleksyon al bay baz li. Zen pi red, yo pral di eleksyon pa moun, fak mwen mou jenon lot l ajan pou nou refel. Ki eskap bay kob la? Le zetanjinon pak et lot peyik pou fe eleksyon an peyik da iti. Si l fin depanse l ajan l, Un, pour faire élection à Caillou. deux, le son de vol ou son corrupteur là, ou pas respecter pays ou pas respect pour aucune institution, ou pas respect pour peuple ou pas démissionner pour aller laver tout terre là, eh bien, tout si bagay corruption, tout si détail net, la créoles font document pour le ou bon choix pour faire. Soit bon mettez comme président ou bien tout finance avant parce que met tout le dossier là non même. Les con ça, a fait. ça Ça Donc, fait. Donc, ça. Lè ou lè l'passe, ou pa koun ki sa yo get an palan san mak li? Ou pa koun ki komplot ki fet sou do pe pa isyen? Pendan ke Nasyon Zuni sotira po fe konen ke Joseph Michel Maté li bay zam, bay bal, monte gangalil et setera, koukou Joseph Michel Maté li lan bak koukou nou jusqu'a prezan los Etats-Unis la pe feraye. Dernyèman yo sanksyonel nan kesyon blok, li Juis Etats-Unis la pe feraye. Se pa kenbe yo te kenbe nan blok lan, yo di kon sa, yo mene anket, yo jwen materi nan doak ansam avek le Kolombie. Men la, yo poko jom mare, etan diske Gifilip, elisenate, tade bien, elisenate grandans, gran jounen, debake vin pral nan peyi da itsi, nan mweske 15 minit, flup flup elikopter debake, diye, yo pral li manan, yo ale ansam akri. E le orive lout bowa, premye juj ki te tende, Gifilip yo pat jwen dosil. Sa apre yo pral monte dosil vowe bay Etasunit. Le ko pa honet la, e, blan gen posibilite pou l men mi modo sal vlea e ou pa ka pa balil. Ou ap balil jan vlea. E le nou menm pa pa isyen nou akseptel konsan pralpeye de peche a la fwa. E, moun blan di se sak pou nan pale nasyonalik pou prezidon pa kon ki sa ou pale. Yo ka bom an ti e pi an yen pa jan mfet pou. De. Kite je raje lansan avèk tout lot yo la. An da konsey presidansyel, fok ou kompran tout. Deme si dievè, eleksyon arive fèt, pa kapage zè nan eleksyon sa, paske goup sa pral dou. Prezidans anol te site nan volè deja. Selik met moun nan kaye, pe patati patata, etc. Fok eleksyon arive fèt, yo pa akseptè. E pi goun lot tan ki pral pase, goun lot dezan ki pral pase. Ou jè matè an map dou konsa, sa kapabrive se jis sa 2030 nou an al fè eleksyon. E li poko jam fin trok lè nou, Mwen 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 plis wè, jambaga yo ka fini, se populasyon ak levon matek pou man chetni, ka leka e politisyen, kalman deyo dekimani, adekimani, gas, jiska skè yo arrive meton moun, nan tèt pale nasyonal, se kon Samuel. Paske kouri a goch se volè, toune a doat se volè, tout moun se dosye poche ou ap regle, tout moun se kesyon dechèpi e Haiti, son konkou volè kap fè, ki eskap milti milyonè, non ti boutan, ki eskap getan ramase plis kom, e jiska prezan litijo poko fini, jiska prezan nominasyon poko fini, e sa ki l'esensyel pou populasyon ki se kesyon sekurite ya, prezè se bien eme, ou e pa vreman ge fokus sou pati sa. Mèdam matmwansèl, se mèsyon ki tem di ou ye vini nan enti, solit nou pou jounen jodi ya. Lè kouze sou moukou. Aï! Chef la, sal gèl tap kouye kon sa. Ale wè, kèk aje imigasyon se dòmè gwi. A palpete. Leve, leve, leve. Chef la, leve. Wè lè moun ton kon? Kèk aje imigasyon se dòmè gwi. Ha? A mi. Bi gase pete ak la gèlate nou. E kapab se van pete ak pousse lwi pe pa isi. Se pa blage? Woy! Woy, woy, woy! Me se kwa l'histoire? Kon sa pou nga son wap kouye, pou l'sot tombe, se pwet! Ki koze sa? Ki histoire sa? Right, oh, y a la Kaboul avec Haïté. Chah, il saute sous tête, il tombe sous épaules. Mesdames, mademoiselles et messieurs, on a traversé dans la commune de Mais entre-temps, qui t'aime dire, bandit, et... alors, citoyen, dans la ville, Gracie annonçait que, il y a un pile bandit, ouais, qui a rentré dans la zone. Il a lancé un message à responsables, chef police, premier ministre, pou pran angajman rapide-rapide, pou pote renfor nan zon nan, paske gang nan te kompletman krasi, pat mem rete yon 50 neg, men jounen joudi ya, an pil badi apsoti nan lot espas, rentre nan gresye pou vin baye problem. Ou kwa se zen anti-gwav nan, nan mi komed mag, me zami madame sa debake, e, i bavle yo we figil nou. Met mag, sak pa se gason, sa madame nan genyen.

Epi, eh, goun moun ki pase, oh, oh. ki ouvri barye a let de yon fi. O, o, vase yon lè sou tèt mi. Vase yon lè sou tèt mi, li disen lè la kouan, li ouvri barye a. Men lè moun apre an val, apre an lè l'am soti, sa mè gen demimi, mpase se mimi ou pa konti. O, adande, adande, ok, donk se introdiksyon mta fe. Madame, komon wè lè? Mwen se 17 nadine. Tak pase mèm yè swa. Yè swa, boy, yon edi matè, vòdèm kouchè. epi m gen demimi la ka mwen, e mm. chal, lèm kouche sou gari, yam ba rentre yon dan, epi m tade ba la pou a yon, m konse mimi yo kabat pou rentre sou gari, yam apve yo pou m fè ou kouri, mè mm. mounan mm -hmm. gen tan sispek ou enleve, pasè m, en oh, oh. m en denge telefon mwen kote m nan tou, lèm <laughs> e mounan gen tan rale valiz dal, vinjan di lèl tade mounen vyal gen tan rale valiz dal, gen ek dikè. Bon tet mwen, yel yon gete mette sal apre mette nan valiz al, gete mette li ral el men di pon kou pou fin jwen ni. Lem le ve kou na ma kontrole pou mwen si se mi mi ou pan nan pou an flash mwen pou mwen flashe, mwen nan gete an ral li valiz da vin jwen ni. Lem mwen pou vipot la mkou yon sorti, lem mwen pou vipot la mkou yon sorti mwen bagete an we moun nan. Mwen nan gete mwen jwen bariya fe men, mwen nan basi sou tet mi nan simetje al antri pou vin pou an valiz da. Di pou an valiz da mwen gen paspon, mwen paspon pitit, mwen paspon nevim. Kane bank mwen, kate lektoral mwen, preske tout pias mwen net nan valiz la. Kob mwen nan valiz la, ou nan pa valiz la yal yal vel. Mem te pase nan mm -hmm. komisaryan mal fe, an deklarasyon. Mm -hmm. E pi, sil ta jete valiz la kek kote, sil nepot mwen ki ta ajoan ni, pou ta vin depoze lan radyo avou mwen, e pi, met maka fem konen pou m pase vin pran. Aje. S'il pouple. On valiz gouti. Mais maman chérie d'Odou, t'es bien. Ou pas qu'à coucher, barrier faible, mais valise ou battait tout. mon rentrer et venir prendre valise et puis qu'on y a là. Ou pensez mon que vous porter valise la vie. Ouais, vous allez venir voler. C'est un petit crème. Comment faut pas mettre la valise dedans La valise d'Attianda, il y a des gens qui viennent me mon cob. Et puis, la galerie a clôturé tout. Okay. Pwè nan moun avi mè di m kòbla m pran, m fè pran valiz da m wè m bal kòbla e pi m fatige m tò kite valiz da domi a li avèm. Mè se lè moun avi fin pran valiz lè m potan m bar valiz a yè lè a m apan pon se valiz da moun avwa. Tè chanj. Ou santi goun moun. Ou santi goun moun men m pas gen de mimi m pas se se mimi yo ki ap bat pou rentri an dan. Tè chanj. M patan de bari a ouvri. Lè m soti m jen bari a fèmè to. Ou fansè se te mimi kat pat. Ou noui. Ou se ou mimi de pat. Ou de pat Mi mi se vo le lokal Mi sa evi sezon Moun ki gen kontrol se sou galeri amdomi Swa pdi an neg wou de lanterman tim neg sa wote valiz da pou? Wote valiz da pou mwen. Wote valiz da. Mem la moun apat avle vin depose nan radyo an metanik lage l devan pou mwen. I mm -hmm. met pou an koblak lade nan lage piye syo pou mwen majen piye syo. Ki mm -hmm. di mwen wote lupon? 48 53. Ato e vendev 08. Okay. Um, Se lman mba nime wap, mba bwa nime wap pou moun pran plezidansan, mba li si moun nan si yo ta jen piyes la, pou yo ta relem pou fèm jen yo. Okay. A pa a goun moun ki di yo te ketavil te poze valizan nan radyo apou. Oh. Gyalè pa valiz pam nan. Moun zan jen li. Moun zan jen li. E moun e manti la bay jen li. Moun manti la bay, sak fèm te presevi nan radyo apou. Moun piko nan wii, piko gonsan. Moun te piko zan wii. Moun te piko zan wii. Mbaksou, lè la vin nan radyou, an montè magiskalè, pa fon sa. Pa bon man si sa. Mè okè men mag. Nan kou kase l'vou lè, an moun si yo jen pou piase, yo kou lè nan mou man sa. Non ki sou piase ki yo kase pasè 17. 17 nadzin, de las kouin zin ya, 17 ki sa lo dje. Kou nya la, lò jwen tout piase <inaudible> sa, yo metè yo an tipi fetou. Pap si maye, pap si maye. Non, yo pati maye. Non, se yon valiz mwen gen, gen tout piyes mwen menm. Ewe. Valiz mwen, ki gen tout piyes, ki gen piyes mwen. Kobla te la de li, ki mal kwan pou mbay moun nan kobla. Moun apri vou. Gale ou ya fe, men jyo gale ou la yi ya. Ewa sa gale yi ya yi. Aki sal ouvil menm. Iba ouvil, an li seman. Gale l siwou li bali al vali yon. Ou. Ou ou. Emen. Bariye sa tou kol ansama vek koto kouche ya. Non, sa, sa pa barye, sa son ti pot Sa se pa barye, son ti pot Si moun a jas foun ti baye Ni barye Ni kaya Ni koto kouche Tout foun sel non, Espas la ka pa telman tro go Kout galri a ye Se barye okay. ak tout femel Tout bagay et femel Moun nan kon si son moun ki gye le kote rol lakouwa, li kon antre nan lakouwa. Li gye le kon kote valizayen tou, pase nan fè noua. Nan fè noua, si pat kon le kote valizayen nan fè noua, pa gen lumye nan menan li kote aklere, mi anik bini li provalizayen sou galerya. Se yon moun ki kon lakouwa tou,

Yo vin voye mesaj pou pitit la. Kelke swa koto ye bel bebe, swa ap to de vide yo a retoune la kay yo vin jen paga. Na bousiwa nan radyo Prefense FM, yon pe, yon me de famye, ki gen pitit yo ki mm -hmm. yole Saint-Jean Oudini, ki gen Conte pre de 18 fait. an, ki mm -hmm. pati kite kay yo nan Beatrice, gen de jou de sla, yo ven kite. <laughs> yo vin nan radyo Prefense FM, ap mande a Saint-Jean Oudini pou li rentre la kay li. Non, Saint-Jean Oudini, Me do malen. Hmm. Sak pa se si petit gason wan la men. Koman e fè ki te kan la? Nou wak gwa yon yon ven, sep man nou fè di nou jil bati. Nou a sete ya. Ki jou? Ma di, lantre motol, li soti a sete ya. M posè de yo alie, depi jou a mwen pa a wè. Kon nou kont a mwen? Non, lwag e kont a fè sep. I gen kaj lout pamin kaj li?

Widni? Widni. Widni. Widni senja ki nou yo telefon ni. Ayo, anpa. Dok, debi lè sa ou enkite? Ouè, debi lè sa ou enkite, nap chèchil, nan la rechèch nou vò kapabon, jwen ni. Ok. Hmm. Eh, e boutan fami an, kè yon dey an pil. E, kè fami an, e, an boulves? Ouè. Oh, oui. Ok, ok. Alors, ouid ni swap tan den nou la rentre laka yo ou ap gade papa ou ki vin nan titetjen, man montou ki vin ni, yo bouleverse ou tourmente a kou de absensou, ou pa mwen fè toujou sa ou de yo, rentre mm -hmm. laka yo. Rentre oui, laka la ou ni? piti. 31-02-50-58 31-02-50-58 mm -hmm. Nime ou panou? Pou li yedek nanou. Eh 39-40-20-68 Ok, ki nimi ou pa nou men? 48, 21, 59, 21. Sanab di a Whitney, se la gade nou la, certainman li anvi. E sa nespere. Oui, nou tarren men pou nou wèl pou lè rentre la kaye li. S'wa mdi? Oui, nou bezè wèl rentre la kaye li. Whitney! Rentre la kaye li. Saint Jean, koman signa tu yon? Saint Jean. Saint Jean, Whitney Saint Jean, -Jean. -Jean rentre la kaye yo, wèl gade papa wou. Maman ou, yo tout enkiti, rentre la kayou, ok? D'akon, rentre la kayou, piti, rentre la kayou Si tout fwa pte de mesaj la, sou si pa mouri A se peyi sa, moun pa mal pou disparete Non son mas meche akou patriyot, nou te ge chans kwaze Anseman vek gangan sa you Non know, faz, ken apman de nip ya espeyans ki mande pou yon pote pou mese Miskaden se sa valde pou an de Pierre Esmian sa Miskaden. Eske Pierre Esmian okay. sete yon moun ki te byan avèk Miskaden ou eske Miskaden non? te byan avèk Pierre bon, Esmian? Mwen yo diyan politik, peyi d'Haïti son politik de retire pou yon ban mwen te pam, se sa ah, ka bon. fpet. E se pa sa nou bezon an peyi. Je diyan ki sa nou bezon nou bezon pou tout moun ki kapap ede peyi d'Haïti. Baye Haiti yon koup men Paske Haiti se maman liberté Nou, nou gen trope kan depi ke nap soufri Nou nan mm -hmm. mizer, nou nan grangou Nou nan insekirité, nou nan chomaj Sak fe nou nan grangou sa men Je zem pa kweke son le Se, se, se moman sa eba moman Pou nou yon ap divize avek lot Se bon moman pou nou yon ap pale sou lot Se yon moman pou nou tout meditek nou ansam Map okay. fon rappel ansam avek Edgar Leblanc Map di prezident konser Edgar Leblanc Je diyan nou komprenn sa ka fèt nan la. Ata ki milita politik, nou menm ki tap bata nan la riyan. Si se pète yon la, je diyan, se grase a Ampire Kachakika, se grase a Dizay, se grase a Rijinal Pese Challenger, se grase a Somavek Marissa Abel-Loreston, ki ite PM Garikouni, ki ite prezident Egaliblan. Mm -hmm. E gale blan pa gen nil doa pou l mette okon moun diyo nan CPTA pou l di pou yon ekate Dr. Ligier Agir, pou l di pou yon ekate Smith-Augustin, pou l mande mm -hmm. pou yon ekate Emmanuel Vertilier. Si yon ap ekate, si nou menm ki gen doa pou l di nou ap ekate tel moun tel moun, tel moun, tel moun, tel moun pa bon pou nou. A ve di yo bon pou nou menm si nou yon siten na korupsyon. Fout bay moun pato prezvan. Se si nou ki te batay. Je di yo nou menm ki te batay. Ko... A re, son bouche la blanche la pe fe boke. Se nou ken...

L'autre a une chambre d'hôtel bien propre, on l'a tapé, c'est bon, on l'a l'autre. Et puis c'est l'autre qui met le profit. Qui l'a mis dans la chambre d'hôtel là Qui l'a déposé Mais c'est quoi l'histoire Ce profit qu'ils mettent en bas prix, c'est Augustin. Son profit qu'ils mettent en bas prix, c'est Marielle Vertilin. Directeur BAH qui s'est dit quitter directement de 100 millions de gougles avec 20 000 dollars à l'Amérique, Direkte bi a chakotil. Li pa nan peyi yan, li reti yon kol. Nè yon somba yon fè, nè yon kont sa fè trè bien. Nè yon konen apreman nan manda ek gali blan, se Smith-Augustin ki te skoze yon remplase, se se pete yon. Apre sa, nou kwe ke te gen, mkwe apre nan denye se lujer a jil ki tabal pren pou fè eleksyon, nè yon bezè floch 3 monsi sa yon, pi yon mèm kapap, pi yon kapap ki kontol peyi yan. Ato, Mati, mèm do Mati? Lo moun rale dosye responsab BNC a pa nan peyi d'Haïti ankor li vwa aje. Me atan. Sil pa responsab ankor, me zanmi. Li pa nan pos la, yo revokel ou tapret Haïti. Yo tap tou, yo tap tout, tou, yo tap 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 tou. Depi yo tou yel tout bagay, fin ne pa konsep ala toujou pase nan peyi da iti. Lot yo toujou nan konsey prezidansyel e bilmeni, daba machate a konsep konsep yo manjel. Non m dako avèl de kite peyi yaw. Kou nyan pou li mye fet, lot yo pa kage kouvet si prezidansyel do yo, epi yo zou yap defon lone yo ki kote ki bo. Aton non m moun yo site nan korupsyon, olye nou. Encourage pour les fait l'autre à c'est pour fixer ceci, c'est là. Eh bien, si on joue se menti, c'est pour fixer garicon et tap filer, fout garicon en côté. Puis si de maré complot. Claire, mette l'on côté, le foure l'on côté. Mais ça, pas qu'il ça, ça, pas menti sous ça, ça, y a aucun bel n'envole à ces persécutions. Est-ce qu'on continuer à faire un pays comme ça? Yo ken bo nan vole, miye ou di ou pa vole, al la justis, al la vetetou, bay moun zorey, pwen boul. Sak pase yo men miye semi, lita bouchi yo bou blanj vre, yo bezon ti kobla, yo gran gou, yo bezon rentre nan minister pou yo al travay, ki travay yo ka fe mpa konen? Mpa konen! sou kesyon de kan pe defan etel, mem si l'vor len, mem si nou tout wè la fe, tchek mou flen, li di nou se pou l'peyi nou aksepte, se komplo ki fel fel, n'aksepte anseman avè tout mal propte. E bi, gade ta peyi, ou tande ote batay, ote se si batay, pou fe ki samba konen. An a traka pou la vi kaiten an peyi si la. Me chak ou batriot a ye, gen yon responsab, kes asistan sosyal, go paket moun ki ta pman de, devan l'eglize, mwen alta gras nan delman, je kwa. Awi. Ah, Ebyen koun ya la, freze se, plis paset de san moun, kap mande, yo bayouti yon vlop, epi tou yo tou mette yo nan lis, tan zan tap yo pran son, yo moun kap mande nan la ri. Men sa yo papi ti lan, e sa papi de moun nan vreman. Nou papi rezout problem sa vreman, komet anen noujou bezon yo, pou nvo e bou le kaot chou, pou n kras e peyi, pou n fè ti manifestasyon, e sa k fè ke nou pap jom batay vreman pou n chanje sityasyon yo. Le, tan san tan, go kantite si milyon kap deke se, la jan ap soti nan loun nan, ap soti nan tout institisyon, ou apesman sosyal bay moun, sa yo se manti, sityasyon la vi moun nan pap chanje. Ou se leta, nou se responsab. Tande bien. Go se ridè moun kap mandè nan la riyan, yo gen demè. Yo gen depye, yo ka mache, yo pa andikapè. E mèm si yo andikapè, sa pa vle ditou, ou en fim nan denye nivou pa ka itiltetou anè. Jounen jodi ya, wap gado seri de moun, ki page demè, ki gen depye, ki nan je olimpik. Oui, wap gado seri de moun, ki page depye, ki, de, ki genye demè, ka patisipe nan kous, ka kouri, ou mèm wansam avèk demè ou, Ou ak depye ou, epi se l'Etat kapo ki pou, wap mache mande. Tout kote ou vire nampoto prese, se moun kap mande. Ki es yo ap mande kon sa? Sa yo ap mande a se pa fel ki pi bon paso, li te kap ren kou ya tou. Men se e fol fe, nou felisite l pou kouraj li. Men ou menman tak e responsab dan l'Etat, le jen de kasa ou prezante devon ki sou fe, le pil moun sa yo rete yo ap mande ou di oké. Okay. Ça est, moun qui décide de faire payer, moun qui veut changer pour tout le monde. L'état charge ensemble avec tes peu ici. Un côté bien spécial, ou aller, ou chercher un belle mot te. A bien. Dans moussou te ça. yon, moun sa aussi sûrement en pile dans la vie. Ou c'est des personnages, etc. Ou à avec eux. Ou konstuye espas la ou mete yo? Gen d'lo, gen a goj, gen a doat. Kan ti si te la, jen ap deke se chaka ane, komye mi li a de gout pou apesman sosyal pa jam gan en kregle ya, li tap fe ne pot 5 fwa sa map eksplike ya la. Denyeman, se ne pot 22 milyon de gout ki pase, li tap fe, li tap toune refel, lanko pase sou alenon vil, provins, wala ranjou, gen te gen se si, gen se la, gen d'lo, ou mete pop, li tap fan pil bel bagay. Moun sa yo tap retire yo nan mizè avre. Yo tap chanje la vi yo. E lo fin mette yo nan espas la. Ou tou baye ou pinga. Male ansama ki yo kwa se yo pato prins kap mandi. Pou kon ki yon tensyon. E sa ki fè yo ap mandi toujou. Fout yo brak ale mette yo nan prison. Fè yo kite voun lek. E me kon ya la. Ou ramase moun sa yo. Ou al mette yo nan espas la. Sa pa gado yo se luga ou yo nap manje lot. Sa pa gado. L'esensyal ou retire yo nan espas kote yo ap mandi ya. Mwen ba. Ou mette yo. On sal, konm de kapap di sa, gen sal infimri, yon ki pi grou, o mwen yon ti dispense, gon dokter la dan, gon infirmier, ki toujou la 24 sou 24. Gen sekirite, epi tou, gon agonom, ade bien, pase se tek gen a yis pas la, ou gade ki sa ki kapap apren, ou beton ti atelier, sa kap fe sandal, sa kap fe koshe, etc. Ou bayo travay pou yo fe. Men sa ki pa ka fe sa,

nous mettez gens qui peuvent apprendre nous et puis en même temps tout dans l'espace côté on travaille là on a beaucoup de co parce que ça on fait on n'a pas acheté on a mis on fait plus on a plus comb et puis que nous sortez à tout faut al planter le bambin qui est de l'eau pour user mettre un agronome disponible qui pour faire formation comment on peut planter vous t'es à bamby parce que c'est pas toutes les map cap à manger bamby faut en faire faut en se tête, nous tout. Chaque groupe m'a rencontré et m'a demandé faire ça. Chaque groupe m'a rencontré kap -mande ou mette ou nou espace. et m'a demandé de me lever et de mettre dans nos Et puis m'a structuré. Je ensemble avec vous. Je suis croisé dans le port au prince encore. ou suis pendant que je espace dans nos espaces. Je suis manger eux. Et non seulement ça, tout. Mon travail pour faire. Je suis allé dans Je faire la police. Je suis côté si populations population pour qu'elle passe et prenne aussi mon tout. Mwen ka mette ou kote men, se elimine ou ta tout sipoze, elimine ou ta ke deche parce kon baye problem wap fe pale peyi ya mal. Ou son vie espion, ou son vie gren, ou pa sipoze ret sou bout de sa men, se sal tapye. Jounen jodi ya, goun gran goun enraje nan peyi da iti, separe envelop la jan baye moun pou la le fe ki sa. Deme mate, lak toune nan la ria vinman dan ko. Ki sa la jan kapab fe ? Li just vire devan la, lache ton tibou diri, lache te detwa gen bagay, kob la fini, tibou damon ne yal pa kafon met bou li. La pre tou ne vidman do kon. Eme la jan sa, ou menman tanke l'Etat, fwa apren reflechi, moun nan kafon ti soufri toujou, moun chwazi yon espas, ou konstui, ou biye amenaje, ou mette taban, ou mette, ou bay chak moun ti espas personel payo, epi gen te, al plante la te, moun mwen viseu, al chache travay nou fe. Gon espas, moun sot datelye,

N'a bon pas bon de mettre olive dans l'espace, ça qui est très bon pour pour la santé. N'a pas de bon de n'a pas de chou, n'a pas de carotte, que des petits bagages nous capable capables de toujours acheter. Mais dans l'espace, il faut toujours avoir de parce que y a de l'eau pour user la terre, ma fait nous un jardin. N'a pas de et pas de nous pas un côté pour aller et bien l'État a ramassé nous, il dans l'espace espace, il nous côté pour nous travailler, mettez-nous dans la carte, dégagez-nous. Jouez-moi nous dans la rue, demander encore 100 jours de séparation. Claire sous ça. En même, sans moi, je ne sais c'est démagogie. C'est ça qui fait des fois qu'on nous pose des questions. Les dirigeants, ils ne sont pas réfléchis. Ils ne pas réfléchis ensemble avec les bien Depuis, ils ne dit... li okupè an pos nan peyi d'Haïti, kè lè, yo retire sevel li. Lap founksyonè san sevo. Li baye kapasite pou l'reflechi ou bi. Se telman lte soti baye, pi li vin montè nan lux lal pantan, lap pète kouril, bliye tout travay li te gen pou l'fè. Aprende reflechi ti, mèsyou. Lè nbezen rezouton problem, ebyen, eh se pa selman kanpe a plonje ti an vlop baye moun. Mè si, e pi ale, pi lot semen apre kwa zan san mag. Se kom si se non sol yo vini avèk l'Etat, oui. Ata komprende bi, gonsè Kap fè sakrifis, bayi san yo, bayi nanm yo nan faktori, epi goun ekip lot ka tout san yo sou yo, he, ka tout san yo sou yo, yo tout deme depye yo, epi yo chita devon l'eglis, yo ap mande epi mwen mabreman se la jan bayi yo konsa, non? Ou se moun ki andikapè pa gen problem, ebi, tout moun ki andikapè yo tou, nou rassemble yo, nou bete yo nou espas. Se pa selman ba yo manje maten midi swa, me fok yo travay itou. Ou geyon selme, ge travay ou kafe ansama vek selme pa ou la. Ou geyon selpye, ge travay ou kafe ansama kli. Ou gey dep yo ou pa gey debra, ge travay ou kafe. Ou gey dep on yet ou pa gey dep ya, gey travay ou kafe pi red. E menm sou pata gen oken okay, nanman, sa gen okay, bouchou, e men degaj yo wapre nou bagay wafek ou. Afekou. Ou a fe matematik, ou a pale, ou a fe komunikasyon, se bak moun yo, et seterov, je nou travay pou fe. Ze chante, nou ka montrou chante, nou mette bon jan profese ki la, prani chante, chante pou moun yo pase lege ti program le dimanche, fwa, fwa organize ti aktivite pou kob rentre nan montrou, fwa ko kapab fon bagay pou manje. c'est comme ça pour lier, pour un boule, mais chita, là, la, ramassez l'argent j'en côté, pis, abbaille-moun, tout côté, nan, la route de des apaisements, pis, chaka, novin, y ge plus haïtien, qui grand goa, nous pas qu'à continuer comme ça. Té, à la, soleil, à la, de l'eau, à la, la al chita pour nous travailler, à chercher en côté.

mais avant de bon rentrer en Ophélie, dans quelles conditions Est-ce que maman ou mo papa mourra Mais maman ou papa, pour pas la péter bouette-bouette, ils continuent à faire petit et puis moi-même, je ne suis pour là pour ça. c'est encourager les gens à continuer de faire petit et mettre sous la tête. Continuer à faire petit délicat et de sous la tête, non. Avant, je me ma pour mon les gens en Ophélie gardent les gens qui sont dans la rue ou que ou les papa mène une investigation sur petit gens-là. Avant, de me suis prendre Men si mwen pa ran ou, yon nou situasyon Difisil, ou men moun an lari a wap defante Et ou, epi yon men yon kontini ap fè L'Etat suppose a reto ou monshe E suppose a reto E sak fè pe pa yise ki te mdoubi Wè nan kesyon zam nan peyi da iti Kesyon zam nan Jen ti moun wè konsama Avèk zam Yon nan bagay ka pèmèt nou tou mette Sekurite nan peyi a kontole kesyon zam nan e Yon ti moun Ki pou kongen 18 an Tade biye Ou bien nou ka metel Juska 21 l'année Fok konstitisyon orifet Nou kles ou sa Pye yabaka gouverne Ti si moun nan okay, An nou pren l'21 l'année Ou kwa zan seman avek yon jen fom Yon jen gason ki poko ge 21 l'année Ki ge zam nan men Paran l pou arete ah, ah. Nou ka pren l pi batoujou Nou ka pren l 16, nou ka pren l 18 an Ou renkontre ansema vek yon jen gason nan laj sa. Ou pa gen pa bie epou gon zam nan moun, la polis arete ou. Eme, ou matrete tan nou, yon ap libere ti moun nan, yon ap mare paran. Mare ni maman, mare ni papa meton kote pou yal refleche. Paske ou pa ka fon pitite pou pa ka kontole el. Koman ti moun nan fege zam nan men? Koman fege el? Fovine bay leta eksplikasyon. Gon kantite tan prizon wap pran E gon kantite l'ajan Aman dwa peye tou Lesa ou tap oblige fon kantite ti moun Ke ou kapap fokus sou yo pou okupe Ou pa tap lage piti Tou konsa konsa nan la ou tap pran responsabilite ou Kle E le pa kay moun poko wap pale Paske m senti gon seri de moun Yo poko nan nivou pou yo kompren Me kesyon Dezameman nan peyi da iti Gon fason ou kapap vel Hmm Trè douz, trè swa, en ap jwen pi bon rezil da. Kè moun wak ap machèdou yo pral pa la gang pou depoze zam, sa wè se bo bin yo yi. An kite dosye sa la pou l pa feze, paske nou konè Haiti se la Republik de la Coquette e se sel volè yo kap rite. Mèdam matmoazèl, se mèsyè, biè vini nan Haiti, peyi spesyal, mèz ami. A, ah, la mal passe pou mèjou diyanet. Jou, vandou yè di, tèt wikèn jou volè. Tonton Joseph mdil konsa, Tonton, ou pa ka vle se lo fin plime pou la pre sa pou al tou yel. Gade sakrive pe pa isyen. Mi se fin plime pou la pwana la lave pou la freze se. Pou la kouj. Tonton mdou nou. Nya gade mpa fouti fe son sa men. Di riyatou fe. Ye bon. Ou nya gade kote bet rent. Ou oh, bon di se. Ouè. Ouais. Mdil kon sa pa fe sa. Ou pa ka sa son dou le. Ou pa ka ke bet si bet lor achet tout plime sou li. Ou fin renseli, e le sombral dupral koupe kul cool ay kriminel ou ye gade. Men kounya la Tibet ale, Tibet frek ale, wakite. Sos taba fet non? Gremoun nan fem rate ti sos pou lbe yaw. Ti mechon. Men chè akou patriyot, an nou fè plas sa voad l'Amerik presse, informasyon nasyonal ak internasyonal yow. Oui, c'est quelque chose qu'on a développé pour notre journal-là, et on a dérapé directement avec ce qui s'est passé un pays d'Haïti, la République dominicaine. Le secrétaire d'État américain, Anthony Blinken, en fait, il... il est retourné pour Washington. Après, il finit passé deux jours à visiter Haïti et la République dominicaine, que les le comptes responsable, pour discuter de la question d'État général entre États-Unis avec deux pays au sein de l'Union. Secrétaire d'État Anthony Blinken, Rivée République dominicaine jeudi soir. Jeudi vendredi, Blinken a rencontré le président dominicain Luis Abinader avec le responsable gouvernement avant le les aux États-Unis, Pita. D'après le département d'État, Blinken renforçait... Patrenaryat ki egziste depi lontan ant Etasuni ak Republik Dominiken epi diskute sou kolaborasyon yo pou promouvoa pogre nan sektor ekonomik la, defans to amoun, bon gouvenans, sekurite epi chanjman klimatik. Blinken fe eskal Republik Dominiken apre yon vizit tou kout nan peyi d'Haïti. Pendant l'été en Haïti, Blinken engagement Etats -Unis vis a réaffirmé l'engagement des États-Unis vis-à-vis de la mission multinationale pour combattre la gang à Mayo, et a encouragé Haïti pour pied devant pour organiser l'élection générale, mon depuis longtemps. D'ici tout, il a appuyé l'idée pour y considérer, établir ou opération maintien la paix pour Haïti. gen 400 polisye kenyan ki deja an Haiti nan kad misyon l'ONU patronè pou ede polis nasyonal la kombat zak violans gangyo nan kapital la at lot rejon peyi ya men an pil moun souleve kensote kom kwa misyon an manke an pil resous. Sandra Lemaire, VOA, Kreyol, Washington Ebi pwena pasay bwit soukoul an Haiti se gade zak e, e, blenken an setou yo fon Pour Haïti, nous allons rejoindre Steven Isil avec Emmanuel pour plus de détails. Chef diplomati Ameriken an, Anthony Blinken, anonsè pèdè jounè jè diyan yon ed imanite 45 milyon dola pou peyi d'Haïti. Pèdè yon konferans pou la pres nan salon diplomatik Aéroport Internasyonal Tosè-L'Overti, avan l'kite peyi an, Blinken mènde l'ot peyi zami d'Haïti yo pou kore finanseyman fòs sekyritè internasyonal la ki la pou goumen kont violans gangyo nan peyi d'Haïti. Se pe parisyen kap deside sou avi peyi an. Se pagin, yon sali yon fok a fèt anayetyan de se korupsyon, kapoumouti transparans ak responsabilite. Décision ça importante important pour le gouvernement de transition, transition capable de conserver confiance pour les pays. Jean-Pierre États-Unis ont démontré la sanction contre le président Pendant la visite officielle, le secrétaire d'État américain a rencontré l'autorité de transition pays d'Haïti pour d'exprimer espoir pour le pays capable d'organiser l'élection dans l'année 2025 grâce à l'amélioration sécurité et sécurité qui a garantie grâce à la mission multinationale pays pays Kenya. Le secrétaire d'État a rappelé dans le commencement de l'année 2024 là, ni l'aéroport ni l'hôpital pas fonctionner en raison de la violence de gang amélo. pou kou el ye la li konstate aktivite komensyo ki ou komanse fonksyone e paran yo pape pou vou etimoun yo l'ekol. Mèche Blenken remersye peyi Kenya pou kontribisyone ki engaje yon total 2500 polisye peyi Kanada ki founi l'ajan ak lòt peyi takou Jamae ak Salvador pou engajman yo nan sa ki konsenye personel. Chakreta d'Etat Ameriken Anthony Blenken te akompanye pwana vizit li nan MMS lan de komandan Force multinationale soutien la sécurité, Godfrey Utage, directeur général police nationale d'Haïti, nommé Rameau. Tout de suite après conférence dans le salon diplomatique à de Saint-Louvetien, il prend avion pour la République dominicaine. Yves Manuel avec Steven Aristide, depuis Porto Presse, pour VOA Creole. Kousen anvis di sa, nou praljou en Jacky Bilziak a pali yon tou don deklarasyon ke chè di blansè Amerikien fè. Kousen anvis se l fè nan marè nou yon patikman la gè ant amas avèk Izrael. Jacky Bilziak. Goup a mas mande les Etats-Unis pou l'exerse yon bon jan presyon sou Israel pou yon ka jwen yon akos se sel fe nan Gaza pandan ke premier minis Israelian Benjamin Netanyahu fè konen pa genyen oken akos an preparasyon. Tou lè de pati yo, yon ap akuse lot deske se yo ki blokè negosyasyon yo. E pandan se tan sekretè d'Etat Amerikan Anthony Blinken prezise genyen yon akos se sel fe ki pa tro lwen bien ke se yon projè fragil. Chef diplomatie Amerikan nan pale konsa pandan lita prealize yon vizit nan kapital Aisen nan Port-au-Prince kote lita prepon kesyon jounalist de New York Times, Michael Crowley. Apre vizit sa nan peyi d'Haiti, M. Blinken te mette tet li pou Republik Dominiken e se la lita prel deplore lanmò yon Ameriken nan Sijordani yon teritroi Palestine Israel okupé. We deplore this tragic loss. Nou deplore lanmò tragik sa. Koun ya, sa ki pi important pou nfea se rassemble feyo E se ekzatman sa nap fe la, nou konsantre nou sou kolekte feyo E tout aksyon ke nou pral gen pou nou pran, mene ap chita sou feyo An komanse determine sak pase ekzatman M. Blinken de tou profite, prezante kondoleansi ba e fomi Militant pro-Palestinien sa ki gen 26 an Ki rele Aysenur Eksi Egi Ki se yon Ameriken Turk E ki mouri ak yon bal pandan litenan yon manifestasyon Pendan sou tan la me, Israel li menm li ra l'ekol jodi vendredi ya nan vil Jenin ak nan kan refuji la apre yon operasyon di jou ki la koz lan mo environ 36 moun nan si Jordani dapre sa temwen di. Pendan operasyon sa, soldat Israelien ki te gen apu blendi ak bouldozer te fe yon travay rati boazay nan zon sa ki reprezent te... Dapre sa ou di, bastyon goup ame Palestine kap goumen kont Izrael dapre sa jounalist AFP li menm konstate. E se gwo kriye dezolasyon ak funeray enterman nan plizyon rejyon, kati ak vil, anviron di jou apre plizyon gwo atak efraik lame Izrael la. E funeray sa yo, an jeneral transforme an manifestasyon, sutou nan Jenin, nan si Jordani. E pi moun yo komanse wotoune, Pour être capable de constater des dégâts, pendant que continuent à crier pour moun qui mourit en bas attaque meurtrière l'Amé Israël. Jacqueline Belizère, VOA Creole. Concernant voyage ça, que le secrétaire d'État américain a fait dans République dominicaine avec Haïti, quelqu'un ici réagit tout sous visite ça? Nous allons jouer dans tout simple plus de détails. Joseph Domingue-Angela, qui s'est président conseil national, société civile haïtienne, avec M. Camille Oxius, directeur exécutif, organisation citoyenne pour une nouvelle Haïti au CNH, c'est deux parmi plusieurs leaders qui saluaient visite secrétaire d'État américain Anthony Blinken en Haïti. mais Camille Oxius souhaitait toutefois, autorité de pays yo, travail sous ça que Visite ça, les témoignages, E, li temwaye koman e, gouvernement Amerikyan li menm li montre li gen yon souci e, par apwa sakat pase nan Haiti ya. Men solman sa nou e, fè konen ke seman pounye fwa e, ap gen moun de vizit sa yo. Men menm nou kwe vizit sa, li gen yon importans kapital. Souwe nou se wè kout sa yo te diskite nan kat vizit sa yo. Et ni bo kote govennman Haitien yan, ni, ni bo kote govennman Ameriken yan, yo travay pou fe met raskre yo mette, tout sa ou te di nan kont la, an aplikasyon. Bo kote pal, Joseph Domenk Ongela di lapten gwo koutmen nan men Ameriken yo par rapor ak problem ensekirite yan. Se renfose fos de sekirite yo, l'armé et la polis, pou nou kreye sa nou elon konsey national de sekirite, pou nou reprenn seklivite peyi ya. Et pou nou nan konsey la, seklivite peyi ya gen troa kompozant la dan. Foy yo seklivize peyi ya sou le plan frontalier, foy yo seklivize peyi ya sou le plan maritim, foy peyi ya seklivize sou le plan ayerien. Ta vezi la, nou men nap tan ed Ameriken yo, ede nou nasan sa. Sa pa gen lotan, depi les Etats-Unis d'Amerik, fait Police nationale d'Haïtien, cadeau plusieurs véhicules, Jeep tout terrain, à Clot pour renforcer capacité opérationnelle, intervention policière. ou Toussaint pour VO créole port au Prince. N apè vini osi do Zizlajeni, a 214 an ki yo akize nan Fiziad ki touye kat moun pou pipiti nan yon lekol sekondè nan Georgia, e ven te paye devan yon tribunal e jodi vendredi ya. Otorite yo te arite le tou papal. Ti jen gason sa yon kèl koneksyon avèk Fiziad la. Noval jen valè yon sen lui pou bliz detay. Right, morning, Ti jen 14 an ke yo te akuse de touye kat moun nan l'ekol segondel ya nan Georgia. Te fe premi aparisyon li nan tribunal jodi vendredi ya. Yo jou apre ke yo te aite pa pal tou, pou tèt ke lte pemet pitit gasol geyen yon zamafe. Dapre manda arrestasyon agens pres di Associated Press te rivye jwen, yo akize Colt Gray paske lte itilize yon fizi semi-automatik pou touye de elev ak de profese nan Appalachie High School nan katiye Winder an de yo Atlanta. 9 moun te blese tout nan atak sa men kredi pase. Otorite yo pa bay oken detay sou motif Zak Fiziad sa. Ou so ba bay oken esplikasyon sou ki janti jen la te jwen zam nan e koman te rive entri nan lekol la ak zam nan. Papa ti jen, Colin Gray, ki gen 54 an, te akize ye jeudi an koneksyon avek Fiziad la. La jesis akize l tout de asasina involontè. Avèk asasinan an deuxième degré, selon sa direktor biro-investigasyon Georgia, Chris Arce te di. En koordinasyon ak pokire distrik, Brad Smith nou te arete Colin Gray ki gen 54 an, an koneksyon avèk fiziyad nan apalache high school la. Mese Colin, se pa pa Colin Gray ki yo te arete ye, Yo akize li pou touye moun involontèman e akizasyon pou asasina ou dezyem degre, avek yit akizasyon pou mechanstè a bisouti moun. Yo met akizasyon sa yo sou tèt, mesye Gre, pask el te pèmèt ak tout konsyans li pou pitit gason, kolt, posede yon zam. Responsabilite pare yon an fizyad sou foul moun, patikilyèman patijen mine yo, te vin de plizan pli diminye nan denye mwa sa yo. Président Joe Biden t'a demandé une autre fois encore pour l'État pour remettre sécurité contre armes à feu après la fusillade de Motelsa qui était faite dans l'école secondaire à Nantes, Georgia, qui était touillée quatre personnes. Pendant qu'il t'a parlé dans Wisconsin, le président Biden t'a insisté pou pour le dire. Comme une nation, nous ne pouvons pas continuer à accepter le massacre la violence les ZAM. Le président t'a demandé tout pour mettre une interdiction sur les ZAM d'assaut. E pi pou la jistis, kembe paran yo responsab know, si pitit yo jwen akse ak zam. Ki jyon tak agen yo fizi daso, yo zam nan yo kay ki pafe men an bakle, e pi ou konen ke pitit ou konen ki kote zam nan ye. Se kon sa, Prezident Biden te deplore sa pandan ke l tap pale ak repote yo nan Wisconsin ye jeudi. Prezident Biden te kontinue pou l di, Fok nou ke mè paran yo responsab si yo ki te pitit yo gen aksè aksam sa. Carl Gray, you ti jen 14 an, te jijé kom you adult avèk 4 akizasyon asasina sou tèt li. Poulan mò, Mason Shermerhan, avèk Christian Angulo, tout de te gen 14 an yo mèm tou. E pi Richard Aspinwall, 39 an. a Christina Irimi, ki li mem te gen 53 an. Pouve ou akriol, Valerio Saint-Louis, New York. Merci Valerio Saint-Louis. Kandida ka patisipe nan eleksyon pridentiel novem nan, gen posisyon diferan sou fason pou kontrole zamafe ouz Etats-Unis. Nou ba joun pou yon plis detay. Vispris nan Kamala Harris ki yo prezante pati demokatla nan eleksyon prezidentsel novem yo te pale di insidan panan di ta patisipe nan kampanye nan ita anu amche. Di deklare... Nou dwe mette fe nan epidemi violans zam afe nan piya yon fwa pou tout. This. ou konen li patade kon sa. Violans a exam a fe os Etats-Unis, se te yon nan parol ki te pale nan konvansyon nasyonal pati demokrate la ane sa. E, a ris te prezante priorite l sou kesyon an, bonen nan kampan la. Len remporte eleksyon yo, nou pral finalman adopte yon seri de mezi ki prevoa veifikasyon universelle dosye tout moun alet moun javek yon entedisyon sou zam fan fwa. Aris ajoute lap chache pran mezi rezonab pou sekurite nan zafè zam afè e li pap chache retye zam nan men moun. Président Biden pour empêcher violence à examen à feu, Chris Brown, quoi, Harris a bas résultat Candidate Harris est Vice sur violence à examen à feu, qui ki se cause la mort plus de aux États-Unis. C'est un problème qui mérite une attention à divers world, niveaux pour résoudre. Nous avons besoin d'un plus bon politique sur question. Ancien président Donald Trump réagit sur fusil Georgia avec un message de poster sur les réseaux sociaux tout social. des les pour victimes, pendant des qualifient assaillants comme un monde qui malade et un mosque qui fou. An pil fwa konservate yo ple de an fave li de pou moun pose de zam, men nan konwansyon nasyon al pati republikyen an esa, yo pat kapap kembe posisyon sa. Konwansyon an te de oule an juye. De jou apre tromp kandida paratia, te viktim yon tentative asasinay. Insidan pat chanje posisyon li, ki donk li pa vle kontrol sou zam ki nan men Ameriken yo. If you take away guns, can't do it. Because people need the guns for protection. Si wè tiè zan nan men moun, popilasyon apge problem paske li bezwen proteje tet li. Trump te toujou pren posisyon an fave pou bie te zan yo lèl te prezident e li promet pou li rentre restriksyon ki administasyon Biden nan te impose. Goup ki an fave lide pou moun posi de zam afe, deklare, si popye te zam yo soti al vote an novem, yo kapab balanse rezultat eleksyon yo an fave yo nan etat importan yo. Alan Godieb, responsab fondasyon de zam afe, mandi, si popye te zam yo al vote, yo kapab repren kontrol mizon blan champoun nou. genyen yon branche ekzekitif nan gouvenman ki pap vyele doa pou moun posey de zan ma fe. Nan distrik kap voye moun nan kongre, yo pral renforsi nan chanm depite ya, doa pou moun posey de zan, epi yo pral pran kontrol Sena Ameriken. Gote liyeb fe remake, historikman, elektè yo pa mette nan tèt lis dole ansyo doa pou moun posey de zan, men pito ekonomi ou gen imigasyon. Jean-Beth Philippe, Vio Akriol, Washington. Piyi oksidralyo metan san pou ba Ukren yon koubouad finanse pou pwemet li konti batay ak la wisi, Jean-Thierry Augustin Junior. Charge... Pendan Etasini akize kek responsab servis renseyman an la wisi pou atak sou internet konti Ukren, Washington pou met yon lot de 150 milyon dola zam pou Kiev nan yon reynyon fos alye ikren yo nan baz ayeryen Ramstein an Almay jodi vendredi 6 septembe 2024 lan. Sekreter defanse Ameriken Yoid Obstein di Mwen announced... kontan di ke prezident ap anose jodi ya yon lot de 150 milyon dola nan program asistan sekirite pou ikren. Li pral augmente plis toujou kapasite pou satisfet deman de ikren kap chanje epi fe livrezon yo dapre vites la geya. Ano sa, rive nan yon mouman, kote fos ikrenyen yo, anba gro atak. Pandan yo avanse nan rejyon Kers, nan la risi, mem le fos la risi yo, menase pou yo pren kontrol, vil, pokrosk, nan les Ikren. Se pa selman nan zam Etazini ap ede Ikren. Yeje diya, Etazini akize 5 responsab servis kansayman nan la risi ak yon sivil ris kom kwa yon tamare pou komplo pou lanse atak sou internet kont Ikren ak alye liyo nan yon efor pou elimine Ikren. Avoka General Adjouen pou Sekirite Nasyonal, Matthew G., Olsen, pale de direksyon prinsipal e staf servis kansayman la Rissiya, ki gen ti nan GRU, li di. Mesaj la kler pou GRU, akris yo, nou rive sou yo, nou entre nan sistem yo, FBI. Depatman jistis pral pou suiv nou san pran souf. Epi, ou menm tou, la pi bon si ou pote atansyon paske nou rive sou ou. Epi, nou nan sistem ou an. Pendan Etasini, akize otorite Rissayo, Sekreter General Organizasyon Trete Atlantik Noah, Jens Stoltenberg, mande la Chin pou sispan sipote la gelarisi ya nan Ikren. Li di, la Chin vin toune yon ajan impotant nan la gè la risi kont ikren nan. Gras ak asosyasyon san limit li, ak sipoli pou sistem endistriyel ki nan bas defans la risi ya. Mwenman de la chine, pou lisis pan sipote la gè ilégal la risi ya. La chine pak a kontinye ap sipote pi gro konflik militer e wop la san li pa domaje entere ak repitasyon Pekin. E Stoltenberg di anko, ikren bezwen plis sipo militer kounye ya. Faksyen, Pason ki pi rapid pou fini ak la gesa se bay ikren zam. Apre ke la risi te frape ikren ak plizye santen droun ak misil nan semen ki sot pase yo, Kiev te repete nan plizye reinyon, ke li bezwen i jan yon pi gro defans anti-aeryen ak kapasite pou atake pi louen an dan la risi. Yon fason pou l proteje tet li kont invasion la risi ya ki deja sou 30 mwa. Janti, Augustin Junior, VOA Creole, Washington. Merci, Jean-Cyr, Augustin Junior, Communauté du Département Sud-Est, dans New York, organisé une levée de fonds pour aider la population dans le département Silla. Nous pas une glorieuse Nelson pour plus de détails. L'anè 2024, l'on fè organizasyon Albano Haiti, 10 an depi yo existè. Nan okasyon si la, organizasyon sa ki genyen moun Jacques Meladon, moun ki soti nan Sides Pays d'Haïti, yo realize yon gala, kote yo pataje diferent realizasyon ke yo deja fè pendant 10 l'anè yo existè. Fok nou di ke majorite nan inisyatif ke yo pran yo, ale jwen moun Jacques Mel, ale jwen piti Sides Pays d'Haïti. dis en fait nous 10 ans depuis que nous, que, que nous là. Nous aidons des petits à l'école. Nous faisons l'hôpital. Alors, l'homme fait l'hôpital là, nous aidons l'hôpital Saint-Michel. Nous travaillons avec euh, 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 des écoles qui sont vraiment défavorisées. Nous l'école qui est le Moïse qui gagne des petits mouns euh, euh, les saint la caïnou Nous, nous aidons l'école ça en pile. Et puis, nous avons en date, un dernier programme, sous sou pied là, qui est le Sud-Est Excellence. Côté NAP, pour nous, honorer uh, um, um, ou bien uh, gratifier tout le monde qui l'aurait là, dans Philo, epi katriyem euh, ou bin gongon, gong, yo goun lot fasyon yo relel. Mamb Albano yo te poufite bay bilan anuel organizasyon yo an. Yo prezante yon chek plis pasi 8000 dola ki pral servi pou achete materyel a kentran nan l'opital Saint-Michel-Jacmel. Yon nan patisipan yo ap explike rezon ki fè li supporte inisiyatif lan. Rezon semp, se ke nou goun peyi depi le nou teti 4-4 nap goumen pou peyi sa gen yon lot vizaj e malgre tou tout sa ke nkabay, keke sa ou, ou moun te met pa an Haiti, ou moun met pa Haitien ke lede Haitien. Mwen mnen ka di travay, mwen depo di ou se Haitien, ou nou, kom si yo pran pitiye pou nou. Yo konen Haiti a son peyi ki, ki telman gen problem, men kanmen yo di, oh, pov to, wap edo kanmen, e sak fe nou, men nou kenbe, kelke sa kote nou ye, na fon bagay pou Haiti, malgre, um, ou kon sitiyasyon politik peyi ya, koman liye, yo konen, Organizatè ou te poufite onore Gerda Hector ki te ambasadriz Viljakmel pwana period li te aktif. Chantez an se interpret orijenal, Jakmel Sheri, yon mizik ki konsidere tankou Imvil Zila. Gala sa te egalman okasyon pou aisyen ki soti nan divers kwa kwen nan sides peyi an te renkontre, organizate ou menm yo te chwazi, mizisyen Edi Briso avek group mizikal Vibe pou te kapab anime sware si la. Mwerele gloriez Nelson pouve wakreon depi New York. E sanpe di tan nou pa jen Pierre Wenerweni ki gon suje important pou nou depi Eta Floyd. Docteur Shirley Plantin, avocat et directrice exécutive Miami Dade Community Relations Board, ancien à toute caronie. Travail lisse et fait prévention a créer des réseaux d'yon série problèmes communautés difficiles à confronter. La communauté a ici a un côté l'a travail depuis 2014 avec plusieurs groupes jeunes en situation difficile. Avocat en mesure pour identifier, et même si Yon Yonpian, plus passé Yon vingtaine gang parmi. anviron yon santen servis polis la gen fichye yo. Nous venons, c'est que les gangs haïtiens n'ont pas fonctionné pour pièce de l'autre gang que nous connaissons. Ni les gangs nationales, ni les gangs internationaux, les gangs américains, les gangs jamaïcains, les gangs haïtiens n'ont pas fonctionné comme ça. Et nous avons raison pour nous. Though, nous avons jamais les gangs haïtiens qui mettent couleur, nous avons jamais les gangs haïtiens pas parlent en signe, nous avons jamais les gangs haïtiens qui écrit une note sur le livre, nous avons jamais les gangs haïtiens qui ont commis un crime. Absent dans le débat dans et média, nous avons mis ça à l'église, nous réalité ça qui est dan sekre kominote ap devlope nan yon silans total, fami yo ki semble pe afronte problem nan, nan yon mouman kote kominote a, ap viv yon paket lot problem. Mwen se Pierre Renel, renè depi Miami, Floride, pou veyo ak reol. E joudi a se vendredi, se joun prezento aktualite parmi vedet aisyen yo di Miami, Floride, joudi anse. Artist Luna Baptiste ki gen goup mizikali ki pote nan kafe kape vodye nan peyi d'Aiti da te de passage nan Eta Floride pou poumote nouvo albom ni. Luna Baptiste te performe nan vil Not Miami, nan Mikovi ou Akreol, la pale de aktivite artistik li. Gen zaz mwen ki se kafe e pi mwen gen albom mwen mwen vin jere Etasuni. Gyo so, swam de performe nan PNP e pi aswa la mjwe mwen gen pouman rejwe anko. Nous avons bougé, nous avons travaillé. Bon, moi je dis nous toutes merci et nous voulons rester positifs parce que même là nous parlons de pays nous, mais nous changeons pays nous et nous espérons que nous pourrons construire encore et que nous pourrons tourner la carrière. L'autre nouvelle pour aujourd'hui, un groupe Zafem remporté titre Pibon Jazz par Poane dans la deuxième édition Caribbean Music Awards qui était déroulée dans la ville de New York jeudi que ce passé là. L'ot group kompa ki te nan menm kategori ak Zafem, se te Vibe, Kai, New Look, T-Vice, avek Klas. N ap sinyale ke Tabou Kombo te resevoa yon lounen respè a pa pou kontribisyon eksepsyonel ke l'pote nan müzik nan Karaib. N ap ajoute ke atis d'origin a isyed Felicia Ross te nomine nan kategori atis Karaib francophone, men li parive rempote premier plas. Nan dezyem edisyon Karibian Music Awards, ane sa, te gen 152 atis nomine nan 32 kategori. L'autre nouvelle, sous-vue dans lan, maestro guitariste Gabriel Laporte a décidé pour les quitter business music haïtienne, nan. après une carrière plusieurs années dans Etienne-Mailand avec des groupes, comme Zinglin, New Look, Dissip et l'autre encore. Artiste l'a décidé pour traverser dans le monde musique évangélique, et samedi que passé passé là, il était sorti premier album, qui qui portait nom témoignage, qui gagne 12 musiques sous lui. créole, présent dans soirée sorti album, nest Nous avec maestro Gabriel Laporte après une performance

je pense que son album, là on m'attendait attendu, n'a pas été béni. VOA Creole, tu es parlé tout avec Daniel Constant, qui est un frère musicien, Gabriel Laporte, qui supportait Atisla dans nouveau carrière musicale. Donc, euh, il fut un temps, Gabriel Laporte c'était guitariste préféré. Moi. Donc, euh, lorsque je très jeune, plus jeune, donc, euh, euh, le groupe New Look, c'était un groupe que je me pile. Donc, euh, Gabriel Laporte, c'était Guitarisme, best Guitarisme. Euh, lorsque Gabriel Laporte vient l'église, là, tout malade, donc euh, comme dit, M. Degon, masse dans il dit, l'homme vient découvrir Gabriel Laporte, il était choqué. Parce que c'était un bibliothèque. Donc, maintenant, lorsque M. vient reconcilier réconcilier à Christ, il de témoin de, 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 de ça. Donc, il y a un personnage qui était la prière pour monsieur. Prière de repentance. Donc, il a la prière pour monsieur. Et depuis ce jour-là, monsieur, c'est une bénédiction à côté de moi. Pour toutes nouvelles sur Business Music Haïtienne dans État Floride, non pas, c'est Jude pour voir Créole, Miami. Mm -hmm. Même si c'est musique l'évangile, ça ne veut dire qu'on ne pas danser, Et donc, je dis à ces vendredi' c'est week-end, week nous qui avons déjà commencé pour un pile dans nous. Je vous souhaite pour nous passer un très bon week-end. rappelez que je dis à ces vendredi c'est vrai, soit conduit ou pas à consommer l'alcool, et si consommer de l'alcool, on pas à conduire. Passez un bon week-end. On avec nous encore lundi prochain, sous même station, ça. Merci, ché, Voix de l'Amérique, Mes chers compatriotes, avant même de nous ramasser, paquet nous, gagnez un dossier qui est extrêmement important pour nous parler au oh, haut. Oh. Sakari koni kap fe koze. Fok mwen di, mwen chèr ko patriyot, nou konen mini-sante ya. Mini-sante ya gèle fè dezonou yo blamil. Mm hmm? Premier-ministan blamil. Bon, mwonto yon imaj. <laughs> si misi a gène nan fi gèli ta demisyonè, bon, nèk pa barisit pa kon demisyonè. Si nèk prezidè ou kisite dan koripsyon yo, la yon fè rezistans. Bon, prezidè se bè nèmè li yon samavem. Ebyen, eh L'on en en côté qui marqué « Objet ». Alors, on nous garde dat la date là d'abord. Où est en tête là, c'est République d'Haïti, le Premier ministre. Et pour le au Prince, le 2 septembre 2024. Objet, non-respect des instructions gouvernementales et des mesures anticorruption. On nous garde notre là ensemble pour nous qui dit là Mes chers compatriotes, gagné. Divers sirkulèr ki soti, geyoun ki se 25 juen 2024, konsen nan mezi ke yo te pran pou li te kont korupsyon nan administrasyon piblik yo. E gon lot not rapel ki ta pral soti nan dak ki te 30 out 2024 la. Ebyen men chèr kompatriot, malgre tout desisyon sa, yo gouvenman te, te pran, fok mwen diyo, Et mais ministre anglais pas respecté. Dans le sens son dit comportement, ministre, reflétait une non-conformité flagrante aux institutions du chef du gouvernement et une volonté manifeste de vous soustraire à l'application des règles et des procédures prescrites par la loi. Ensi kon respet de la politik Gouvernemental en vigèr Ti de zot pou ki son fè sa Ebyen mè chèr kompatriot Yo rap lè minis Aksyon li yo Kamenè louè Fè respò Yo apren ke Gon seri de rekrutman Kèl fè An de yo règle Yo te etabli yo pou moun kapab jwen yon pos nan divers administrasyon, nan la sante, nan tout lot yo, etc. Ebyen kounyan la, yo tout ziminis nan konsa, dezolé, sa kon fè, pa genye oken avansman kap ka fèt la dan, paske ou pa agi selon le norm, desisyon yo te pren pou pat gen koripsyon an, Fason wap rentre moun, fason wap chwazi moun wap voe li, swa bagay la pap ka fet kon sa, pa go ken suivi kap ka fet. E sami? Kèl hont? <laughs> <laughs> Gari koni ke ko pa met peyi, li pa nan rastap ki devon le, nan bourre moun nepot koman, pa gen bagay kon sa. Sèt kesyon de, wè entel se zamim li kametem nan tel pos nan, se kankou, moun fason pou bagay yo fet. Gari koni din nou bagè la pa ka pase kon sa. E men chèr kompatri yo denye man la ge desisyon ki pran pou rentre nan l'Etat. Ou bi yon moun kap travay, fò gen CV, fò tout dokumen kade nou biye prepare. E don sistem yo pralme tel imedjat men ou tape non pap pap. Ou tape travay ou kote non pa ka monton l'ot kote non. E nou konen gen nek ki gen epote 4 a 5 job nan bout l'Etat oui. Sake nan peyi sa? Na sa? Hmm. En touka, radevou kase deme mate pa bliye, le samdi nou toujou geyo edisyon spesyal. Bolo nwi tout moun, bisou bisou an love. M ramase paket mwen, koz, abitan pa mize la vil, m prale. Men, me, map kito nan bra pa pa bodje, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojwa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.